An palan de kanaval, m gen egzakteman lis gwoup ke, lis gwoup komite kanaval nasyonal la pwopoze. Lè m di nou pwopoze, sa vle di, se poko si a 100 pou 100 ke bagay yo ap fèt jan yo ye la, jan m pral ban nou yo la, men se pwopozisyon sa a, se konsa komite kanaval la te pwopoze gwoup yo. Paske kisa yo fè? Yo gen yon lis de 28 gwoup ki nan men m la a. 28 gwoup sa yo repati nan 6 vil diferan pou 3 jou gra. Donk, gen de gwoup yo gen dwa pwopoze pou ale nan yon vil li pa dakò l, a la dènyè minit yo gen dwa vin chanje sa, men jiskaprezan, jiska jodi a, jiska minit sa a m ap pale la a, se pwopozisyon sa a ki kenbe. Gen 6 vil k ap fè kanaval la e se 28 gwoup o total k ap patisipe. Kòman l ye? Gonayiv gen yon sèl gwoup ki se Chachou Boys, sa li toutafè nòmal, nou konnen Chachou Boys se gwoup Gonayiv ke l ye, se toutafè nòmal pou Chachou Boys ta Gonayiv. E m panse ke komite kanaval nasyonal la pa t mete Chachou Boys nan lis sa a konsa, ke komite kanaval nasyonal la te mete l, Chachou Boys t ap toujou sòti Gonayiv, paske se baz li, m panse mèri de Gonayiv t ap toujou mete Chachou Boys deyò. E dezyèm vil, nou gen Senmak, ki li menm ap gen 3 gwoup k ap patisipe ladan l, ki se Chalè, Lakou e Harmonik. Pa bliye ke Harmonik pral patisipe nan defile 3 jou gra pou yon premyè fwa, oke. Nan Senmak, ap gen 3 gwoup ki se Chalè, Lakou epi Harmonik. Nan Jakmèl, Jakmèl nou konnen ki gen kanaval pa l, men nan 3 jou gra yo, an palan de dimanch, lendi, mardi, Jakmèl ap genyen 3 lòt gwoup k ap sòti lòt kote tou k ap vin defile ladan l, ki se Ram, Team Lòbèy e Brothers Passy, oke. Jakmèl ap genyen 3 gwoup, Ram, Team Lòbèy, Brothers Passy. E Okay, Okay ap gen egalman 3 gwoup ki se Kay, Vibe e Voix des Îles. M panse chwa sa a byen fèt, piske nou konnen ti polemik anba anba ki gen antre Kay ak Vibe la. M panse se bèl lè pou y al twoke kòn yo sou beton an, pou yo wè kisa yo ka bay. Okay ap gen 3 gwoup ki se Kay, Vibe e Voix des Îles. E Okap Ayisyen, ki se dezyèm vil peyi a, ap gen plis gwoup ke tout lòt vil sa yo la nou sot site avan an. Okap Ayisyen ap gen 6 gwoup k ap defile. Gen gwoup lokal yo ki toujou la, Septantropik, men ap gen Kanpèch, Bèl Look, Maestro e Sweet Micky k ap fè ototal 6 gwoup. M ap redi l pou nou, Okap Ayisyen ap gen 6 gwoup ki se Kanpèch, Bèl Look, Maestro de Ti Ansito bien sûr, Tropicana d'Haïti, Septentrional e Sweet Micky ki yo menm pral defile Okap Ayisyen pandan 3 jou gra yo ki se dimanch, lendi e mardi k ap vini la. A Pòtoprens, ki se kote k ap resevwa plis gwoup la, ap gen 12 gwoup k ap defile nan Pòtoprens. Se AIA Projects, Roody Roodboy, Rêve, Boukman Eksperyans, Zikos, Mass Konpa, Kreyòl La, Rockfam, Barikad Crew, Ekip, Djakout Number One e T-Vice. A Pòtoprens, ap gen 12 gwoup ki se AIA Projects, Roody Roodboy, Rêve, Boukman Eksperyans, Zikos, Mass Konpa, Kreyòl La, Rockfam, Barikad Crew, Ekip, Djakout Number One, T-Vice. Donk se konsa komite kanaval la pwograme pou yo fè l. M ap reprann byen rapid pou nou avan m avanse nan lòt pwen yo. Yo gen yon total de 6 vil e 28 gwoup k ap patisipe. Nan Gonayiv ap gen yon gwoup ki se Chachou Boys. Nan Senmak ap gen 3 gwoup ki se Chalè, Lakou, Harmonik. Nan Jakmèl ap gen 3 gwoup ki se Ram, Team Lòbèy e Brothers Passy. Okay ap gen egzakteman 3 gwoup ki se Kay, Vibe e Voix des Îles. Kap Ayisyen ap gen 6 gwoup ki se Kanpèch, Bèl Look, Maestro, Tropicana, Septan e Sweet Micky. E a Pòtoprens ap gen 12 gwoup ki se AIA Projects, Roody Roodboy, Rêve, Boukman Eksperyans, Zikos, Mass Konpa, Kreyòl La, Rockfam, Barikad Crew, Ekip, Djakout Number One e T-Vice. Se konsa komite kanaval la panse bagay yo jiskaprezan. Sa ka rive ke gen kèk chanjman ki fèt a la dènyè minit, men pou jiskaprezan m ap pale la a, se konsa komite kanaval la prevwa òganize l. Li fè yon dekonsantrasyon sou Pòtoprens lan. Li ap òganize l nan 6 gwoup de konsè, byen si, komite kanaval nasyonal la de konsè avèk komite kanaval lokal yo, sa vle di chak vil yo ap gen komite kanaval pa yo, Jakmèl, Gonayiv, Senmak, Okay, Kap Ayisyen, yo gen komite kanaval lokal, men ki travay de konsè ak komite kanaval nasyonal la. pou yo rive pote sa. Men lòt pwoblèm ki gen nan òganizasyon kanaval la ki fè gen anpil moun ki gen dout èske l ap fèt ou pa, gen anpil ensètitid sou dosye sa a, se pa rapò avèk sa ki pase lendi ak mèkredi a. Nou konnen byen ke gen polisye yo ki yo menm te pran lari nan plizyè vil nan peyi Dayiti pou yo te revandike pou yon meyè trètman, pou yo kapab ogmante salè yo, ogmante kòb yo ba yo sou ti kat la. Donk, yo bezwen tou kreye yon sendika ke yo pa ba yo dwa kreye, polisye yo t ap manifeste jou lendi ki sot pase a, nan sousi pou yo tande revandikasyon yo. Ebyen, nan mèkredi, te vin genyen yon lòt ensidan ki te pwodui kote ke yo te boule stand prezidansyèl la sou Chandmas avèk plizyè lòt stand ankò, yon siy ki pou montre ke yo menm yo pa vle kanaval. E aprè te vin genyen cha yo ki te vin gen 2 ou 3 cha ki pran frap, ki yo menm boule, yo boule jeneratris yo. Donk, se yon siy klèman pou montre ke yo pa sou kanaval. Men la a, gen 2 polisye ke m deja konnen ki pwograme sou pakou a, ke yo menm y a pral travay sou pakou kanaval la, paske se a vos ordres ke w ye, chèf siprèm ou di w ke, gade, w ap sou pakou a, ou menm w ap nan tèl zòn, ou menm w ap nan tèl blòk, ou menm w ap nan tèl patwouy, ou oblije la. Men la a tou, gen polisye tou ki yo menm pa afekte sou pakou kanaval la. E yo toujou kenbe revandikasyon yo, e revandikasyon yo menm vin ogmante puiske gen 5 polisye ke administrasyon jeneral PNH la deside mete deyò pa rapò a sa k te pase yo, puiske yo fè konprann ke 5 polisye sa yo a se yo menm ki ta sanse responsab tout sa k pase nan manifestasyon ke polisye yo t ap fè a. E lòt polisye yo yo menm mande pou yo reyentegre 5 polisye sa yo nan enstitisyon ki rele PNH la, ankò yon fwa, e yo kanpe fèm sou desizyon yo, si toutfwa yo pa reyentegre yo, y ap kontinye manifeste, non sèlman y ap kontinye manifeste pou revandikasyon ke yo te gen avan yo, ki se yon meyè trètman, ogmantasyon salè, eksetera, men kounye a, revandikasyon yo ogmante puiske y ap mande reyentegrasyon, byen si, 5 polisye ke administrasyon PNH la rive mete de kote. Kounye a, pwoblèm e ki pral poze, èske kounye a, si polisye sa yo a deside fè dezòd nan kanaval la, èske lòt polisye ki afekte pou sekirize kanaval la a pral ba yo pwoblèm? Èske l pral vide baton sou yo? Èske yo pral arete yo? Nou pa konnen, paske yo tout ap revandike pou menm kòz la. Donk, m panse ke bagay la un petit peu konplike, paske se lapolis ki sipoze bay sekirite. Si lapolis li menm gen pwoblèm avèk òganizasyon kanaval la, se si ke yo gen dwa kite tout dezòd fèt pou yo di ke yo menm yo te di non. Donk, m panse fòk nou trè pridan, nou menm ki pral nan kanaval la, fòk nou trè, trè, trè pridan. E jodi a, genyen yon stand k ap konstwi nan tou 2004 la, se pou maten an la, se inik stand ke moun te gen sou plas ki t al gade pou mwen an te fè m konnen k ap konstwi. Se sèlman nan tou 2004 la e yo fè l sou anndan pou lòt moun pa vin met dife ladan l. Men jiskaprezan, poko gen lòt stand ki kòmanse konstwi, men selon yonn nan manm komite kanaval la ki se Carel Pèd, yo pral rekonstwi stand prezidansyèl la e plizyè lòt stand pou medya yo kapab loje yo menm pou fè retransmisyon kanaval la. Se yon bagay ke yo prevwa fè. Yo p ap fè yo twò grandyoz ankò, yo pa pral fè yon gwo palè jan yo abitye fè pou prezidan an. Y ap jis fè yon bagay de nivo standa pou moun nan ka kanpe, pou l asiste, pou l kouvri si gen lapui, pou l pa mouye, eksetera. Epi pou yo wè si yo ka òganize 3 jou gra. Paske gouvènman li menm vrèman, vrèman, vrèman vle òganize kanaval la, malgre tout pwoblèm ensekirite ki gen nan peyi a, yo menm yo pa vle fè bak, piske ane dènyè pa t gen kanaval, yo pa vle fè bak, yo vle òganize kanaval la nenpòt jan sa ye. Antouka, mwen avi pa m, m pa pou kanaval lane sa a, paske m twouve gen twòp pwoblèm pou jere nan peyi a, mwen m pa pou le carnaval. Paske gon kidnaping ki mande anraje, m panse ke fò n ta jere pwoblèm kidnaping nan. Se vre, kanaval la gen de retonbe pozitif pou ti machann ki yo menm konn fè tout ane a, yo pa ka vann pou 40, 50 mil goud, nan 3 jou gra yo sèlman yo vann pou kòb sa a. Wi, li bon pou ti machann yo ki konn ale vann, men konsa tou, lè gen dezòd, ti machann sa yo konn fè gwo defisi tou. Paske ka gon derapaj ki pete nan zòn pa yo a, komès yo kraze, yo kouri kite bak yo, eksetera, yo fè defisi. E la a, yo gen dwa fè yon defisi ke yo pase tout ane a yo pa t janm fè, yo fè l yon sèl jou tou nan kanaval la. Sa s on ka posib. Lòt pwoblèm m gen avèk kesyon kanaval la. Wi, nou dakò ke li gen yon retonbe ki trè pozitif pou ti machann ki yo menm ap vann, eksetera, tout moun ap brase. Men, pou peyi Dayiti an jeneral, pou Leta ayisyen, kisa kanaval la rapòte yo? M ta renmen jwenn repons a kesyon sa a, paske se kesyon an m ap poze. M pa janm konnen konbyen kòb, konbyen benefis Leta ayisyen fè nan kanaval. M konnen yo depanse dè milyon pou yo òganize kanaval. Wi, m konnen pèp la gen dwa pou pran plezi, tou kòm pèp la pa sèlman gen dwa pou pran plezi, pèp la gen dwa a la sante tou. Pèp la gen dwa a sekirite tou. Pèp la gen dwa a lojman tou. Pèp la gen dwa a edikasyon tou. Se pa sèlman plezi pèp la gen dwa pou l pran. Donk, m pa ka konprann poukisa Leta ayisyen ap fè tout sakrifis sa a pou bay pèp la plezi, paske selon premye minis lan, pèp la gen dwa a plezi, men poukisa yo pa fè menm sakrifis la pou bay pèp la wout, pou bay pèp la elektrisite, pou bay pèp la sekirite, pou bay pèp la edikasyon, paske m panse pèp la gen dwa a sa yo tou. Antouka, si ou menm ou prale, pran prekosyon, paske bagay yo pa anonse byen avèk tout sa nou konnen ki genyen la a, avèk tout kontradiksyon ki gen nan zafè kanaval la. Mèsi a tout moun ki t ap swiv edisyon sa a. Randevou avè m se pral pou samdi pwochen pou yon lòt nimewo Konpa a Gogo. Se te Lili Melsoi ki te avè nou. Nou te rive rantre lakay ou gras ak sipò WNM Store, Cocktail Antillais, BRB Tax Fem, EJ Dance Studio. N ap kwaze ankò samdi pwochen pou yon lòt nimewo Konpa a Gogo. M renmen nou anpil. Pase yon bon wikenn. Pou moun ki pral nan kanaval yo, m swete yo deja pou yo pran anpil prekosyon nan zafè kanaval sa a. Epi ke Bondye beni tout moun. M ap kite nou avèk Djakout number one ankò yon fwa, Mereng 2020. Kòd la kase. Babay tout moun, m ale. M renmen nou anpil. Rete avèk Djakout.